Men m pa kache di w, depi lè w nan vi m nan m santi kòmsi lavi m chaje. Ki kote w te ye tann dat sa? Oh my God. Wè m pa kache di w, m pral fè yon fason pou w alèz. Epi m pral retire w nan kay kote w ye a. Waw, ou serye babe? Wi, fò w vin jwenn mari w. Waw, ou kòmanse fè kè m kontan. Epi ou pa dwe apiye ankò. Ki mak machin ou vle? Gad on pawòl mesye. Sa di m mèt di m, ki mak machin ou vle? Èske ou vle yon Padro oubyen ou vle yon Nissan oubyen yon Porsche Cayenne? Ou konprann? Nenpòt sa ou mande m, m ap ba ou l. Bebe, ou konnen sa m renmen deja. Ou konnen nenpòt chwa ou fè pou mwen an, m ap renmen l. A byen, pa gen pwoblèm cheri. Epi, wè, avyon lè ou pral pati a, m ap mete non w sou avyon an. Ayiti pa ka menm pote nenpòt avyon. Yon avyon prive ki pot non w. Wè la, avyon sa a, m pral mete l an gran lèt. Ok, papi. Epi, lè w ap monte nan avyon, lè avyon an anlè. Kèt, kòman m ta fè pa renmen w, papi? M pa ka pa renmen w. Ou fè kè m kontan twòp. Elaji mwen savann nan pou mwen. Pou m pa pic manman l. E la li di a. Misye pa kapab. E la. Bon m al dèyè l. Pandan avyon an anlè a. Li kòmanse ri. Epi boujwazi ap gad avyon anlè a. Boujwazi di, ah, sa se avyon Queen sa. Yo pa ka pwoche. Sa w vle, yon ti fi oubyen yon ti gason? M vle yon ti fi. Yon ti fi, enben pa gen pwoblèm. Enben, ban mwen? M ap ba w marasa a, di, yon marasa fi. Hey! M gen lè vle vin nan m pa wè w. Hey, tande non ou menm, m ap dòmi ou vin anmègde m. M pa nan bagay avè w non frè. Ebyen jime savann ou an la men lap damou a dènyè dimansyon anlè a. Twòp bagay. M ap dòmi ou vin anmègde m. E pa mwen k manje rès manje w la non frè. Ann ale frè. M pa nan pale avè w ann ale. Hein. Ann ale. Ebyen sa di. Tande non, lè w pale dyòl ou bat santi fò. Kouman pa bat la men jime savann ou ap damou anlè a ann ale. Ah ou gen moun mouri kiyès li ye? Se nan moun mouri la mesye. Ebyen sa di santi fò. Jouman savann ou men lap damou anlè a la. Ou pale avèm. Eh eh madanm masisi avèw menm. Gade santi fò menm. Kiyès ou kenbe konsa la? Kiyès ou kenbe konsa la? Lagem! Gade santi fò. E konplo wi avèk nèg lèd sa. E konplo avèk nèg lèd sa. Kounya nou vann madanm mwen. Poukisa pil nèg sa yo anvayi nou la? Chimè sa wap pale wi epi ou pale. Sak pase la? M pa konprann. Kisa k pase nou mesye? Wi nèg la k poze w. Homme d'affaires ki chita la hein? Tu n'as pas vu dans tes yeux? Chérie, qu'est-ce qui se passe là hein? E tande ou menm, kòman lèd wap fè santi di konsa nan figi w? Hein? Ou wè madanm mwen epi ou vin la nou ting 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 tak nan bouda nèg mwen? Ou konprann nou fè? Ou pou lèd sa son pèdi batay. Ou pou lèd benedisyon Letènèl. Ou pou lèd pawòl mesye. Ou menm. Chérie, se di m non kiyès sa yo? Santi fò. Santi fò. Ou konplis wi. Ou konplis. Men kisa ou konplis la? Ou konplis. Se pa se nou vin bay lanmou m pwoblèm la. Pa manyen m ou menm. E kote w soti vin bay lanmou m pwoblèm la? Fòk kite madan nèg li repo. Pa manyen m. E tande non ou menm, ou gentan fè ti bagay avè l? Poukisa w fè sa? Kòman e madanm mwen m fè tout bagay. Pa manyen m, pa manyen m. M manyen sa. M antre, m sòti. Tande. E madanm mwen m fè tout bagay, m antre m sòti. Tande, tande. Ou gentan fè ti bagay avè l? Wi, m manyen chat mouye a, m met bouch mwen ladan, tout bagay. An li di l poko fè. Ey! E sa l di w la menm? E sa l di w wi? Li di l poko fè, ann ale. Lage m. Li di l poko fè. E kraze w bezwen kraze relasyon m, ann ale cheri. E de chantè pale.